Epi montre yo, yo menm, yo pa nan pale anpil, yo menm. Yo pa nan ranse radote. Yo montre pil dokiman ke yo genyen. Konprann? E yo di yo, men kwa manman yo, men kwa papa yo. Alò, nou rive nan yon moman kounye a, popilasyon an bouke avèk konferans san rete lapolis la. Lapolis pa gen pou l ap bay konferans. Lapolis pa gen pou l di sa l pral fè. Lapolis aji, lapolis aji. Epi popilasyon ap wè rezilta a. Ebyen, chita ap plede bay konferans lan se yon radòt, se yon tentennad. Kòman w fè pral arete moun, voye di l ou pral arete l? Se yon fason w di l pou l chape poul li oubyen pou l prepare atak li e kont sa k ap vini yo. E si e nèg k ap bay konferans yo ki t ap pot tèt yo al jwenn mesye yo, pa t ap gen pwoblèm. Alò se nèg k ap bay konferans la ap kache nan biwo. Epi y ap voye ti polisye al pèdi lavi yo. Konprann? Lapolis, ki radòt lapolis ap bay konferans li pral atake? Se misyon lapolis. Se misyon lapolis. Se pwoteje ak sèvi. Se misyon, se pou sa yo peye l sou tout etandi teritwa. Ki tentennad lapolis ap plede bay konferans de près san rete sa a? Sa se yon radotay. Sa se pase moun nan rizib. Pase moun nan betiz. Oubyen fè teren pou bandi yo davantaj, pou yo ranfòse yo. Paske lè m konnen w ap vin atake m, m zo manman pare pou tizàn, tizàn pare pou, m ap mete m kòrèk. Ki koze detanzantan, epi san rete. Pandan ou pale de dokiman, donk n ap pale de ekipman, genyen, nou aprann genyen de plizyè blende ki chita, ki pake nan lakou direksyon jeneral lapolis la, ke nou poko, nou pako wè, men plizyè polisye di nou genyen blende yo mete, yo mete yo la tankou po flè. Polisye pral nan operasyon l pa jwenn jile pa bal, epi jile pa bal ap vann tankou pate cho. Polisye pral nan operasyon se konte ap konte grenn katouch ba li, epi bandi ap jwenn nan, se bokit, se bokit ak dwoum li pral jwenn bandi an. Alò, chak jou nou vin travay la pou nou rele pou Patrick Moussignac pou n di l nou vini jodi a wi. Nou vini, nou pa bezwen rele l pou di nou vini. Se devwa nou pou nou vini. Nou ka rele l pou n di nou gon anpechman, n ap an reta. Paske se yon peyi tèt chaje. Chak jou, lapolis, pi lotorite chita ap bay konferans, nou pral atake bandi, nou pral atake bandi. E chak jou n anonse sa, sitiyasyon an vin plis anpire. Nou met popilasyon an nan plis pwoblèm, nan plis tèt chaje. Paske mesye yo gen ekipman, yo gen ekipman, yo gen materyèl. Lè yo prepare yo, yo mete yo an pozisyon de ap tann nou, nou pa parèt. Kounye a se sou popilasyon yo pase kòlè yo. Se livre popilasyon an labouchri davantaj. Bon afè radòt la, konferans san rete sa. Nou mande laprès si e konferans.